Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Promo Plus la. Nou vin avèk yon sijè ki vrèman delika e ki vrèman enteresan pou tout moun, ki se kijan ou kapab kache live ou yo. Nou te ka sèlman pale, prezante tutoriel la kijan pou kache live ou yo, se paske li gen anpil ti detou ladan ke kèk bagay ou kapab pa konprann, ke nou ap eksplike ou vrèman tout sa pou fè avan ke ou rive nan kontni kache live yo. Ebyen, kisa w ap fè? Ou pral kreye yon playlist. Kreye yon playlist, mete tout live ou yo anndan l, ke nan videyo a n ap montre w kijan pou kreye playlist, byen ke gen anpil moun ki konn kreye playlist deja. Si w te nan live Promo Plus yo, w ap wè tout fason ou kapab kreye yon playlist, ok? Lè w fin kreye playlist la, ebyen pou kapab rantre tout videyo, tout live ou fè yo anndan playlist lan, ebyen, lè ke ou pral kache live yo, kantite de view ke ou menm ou genyen e nan live yo, view sa yo, yo ap kache tou. Men view yo pa pèdi. View yo la, yo pa pèdi, live ou yo ap ka toujou monetize. Si ou te la pou fè lajan sou live yo, w ap toujou ka fè lajan sou live yo, paske live yo la, yo pa efase, w ap ka toujou wè live yo. Yon moun ki vin vizite chanèl ou ap ka toujou wè live yo, men n ap eksplike w sa an detay. Ebyen, lè w fè yon live ki apeprè 2 zèdtan, 3 zèdtan, jiska 6 zèdtan, gen moun ki fè live 6 zèdtan, pa gen moun ki pral vin vizite live sa yo, sitou gen anpil moun ki fè live silans, ki fè live fè nwa. Lè w ap fè live, w ap fè live, live sa yo, sa k vin pase yo, live yo, yo vin bouche videyo yo, yo fè videyo yo manke wè avèk moun k ap vin vizite paj ou. Depi moun nan klike sou non w, premye sa li wè k ap monte, se live yo ki monte, moun nan ka pa menm enterese avèk paj ou an menm, paske se pa sa ki vrèman enterese l, se pou l gade yon videyo ki ap fè l plezi, distans pou l al chache l ka dekouraje. Se rezon sa ki fè nou pote videyo sa pou ou. N ap fè w konnen ke depi w fin fè yon live, otomatikman live lan mouri. Ou fè live lan, se pou l kapab pran, se pou kapab gen lè a. Amwens ke ou ta pale yon sijè ki vrèman enteresan, depi moun nan wè tit lan, yon bagay ke li menm ki kapab pote yon leson pou li, li kapab tire yon bagay ladan, byen antandi ki kapab enterese l. Men live yo, yo vrèman, vrèman deranje. Lè yon moun moute sou chanèl ou, se tout live yo k ap moute, tout live yo k ap moute, sa li vrèman deranje. Ke m te pale avèk yon zanmi m ki vrèman, vrèman enteresan, ke li te fè m pa de sa, ke li menm li te ban mwen li, li te fè l pou mwen, e afè ke mwen vin pale avè l, mwen di, kisa w panse ke si m ta fè sa, e vrèman li ban m otorizasyon pou fè l, ke nou tout nou pa konnen vrèman tout bagay. N ap toujou jwenn yon moun ki konnen plis pase nou, ki vin oryante nou nan tout sa. Sonje byen ke sa m di nou, kantite view ke ou te genyen nan live yo, view sa yo, y ap tou e kache tou ansanm avèk live yo. Men ou pa pèdi view yo. Si toutfwa w ta renmen mete view yo deyò ankò, w ap toujou jwenn tout view yo nèt. Se tout sa Promo Plus pote pou ou. Nou pral swiv ansanm avèk Promo Plus, swiv avèk Promo Plus avèk anpil atansyon, ke ou menm pou kapab arive kache live ou yo e videyo yo kapab gen view ke yo menm yo genyen an, e ou menm pou kapab wè, pou paj ou a kapab aksesib pou nenpòt moun ki vini kapab rantre sou paj ou pou l gade tout videyo yo, epi ou menm pou kapab paj ou kapab pi vizib, pou l kapab gen plis view, pou l kapab gen plis moun abòne ansanm avèk chanèl ou a. Ann ale, nou ap pran yon ti poz tou piti pou n kapab retounen rantre kijan ke ou kache videyo yo, kijan ke pou kreye playlist la, se trè fasil. Mèsi tout moun ki swiv chanèl lan, n ap vini avèk videyo pou n montre w kijan pou kapab kache live la. Se Promo Plus. Mèsi tout moun ki abòne, ki like, ok. Nou ap rantre premye etap pou nou kreye yon playlist. Nou ap ouvri YouTube, ou prale nan library oubyen bibliyotèk, tou depan de jan lang ou, telefòn ou ye. Ebyen, ou wè new playlist, ou antre new playlist, ou fè next oubyen suivant anlè a, epi w ap bay playlist ou a yon non. Koz se live yo w ap met ladan, ou ap rele li live Promote Plus. M rele pa m lan live Promote Plus paske chanèl mwen se Promote Plus. Ou ka rele l challenge epi ou kreye playlist lan. Lè ou fin kreye playlist lan, ou pral gade si playlist ou kreye vrèman. Ou ka kreye plizyè playlist pou kapab mete, ok. Lè ou fin kreye playlist lan, ou ale nan My Video. Lè ou rive My Video, ou wè gen 3 ti pwen sou kote l, ou klike sou 3 ti pwen an, epi ou make Save to Playlist oubyen anrejistre playlist. Mete non playlist ou te kreye a, epi ou mete live la anndan l, epi ou fè back, epi ou pral refresh, ou pa bezwen sòti. Ou refresh li, nou ap gade playlist mwen gentan kreye avèk live sa anndan l. Sonje ke m kreye l pou m rele l live pou m kapab montre nou. Oubyen sa se playlist challenge Promote Plus lan, kote nou ap gade tout live Promote Plus yo anndan Promote Plus. Men se konsa w ap ka fè l pou tout videyo yo nèt, sa vle di w ap mete yo youn aprè lòt. Sa se pou playlist ou yo ka kreye plizyè kontni, e w ap pale plizyè bagay. Si w fè manje, si w fè vlog, w ap kreye yon playlist pou manje, yon playlist pou vlog, yon playlist pou tutoriel. W ap mete videyo chak kontni anndan pa yo. Lè yon moun vin sou chanèl ou, pou l pa gen difikilte pou l wè de kisa ke ou menm ou ap pale anndan playlist la. E ou ka mete yon playlist anndan yon videyo anndan de playlist. M ap konseye nou tout fè yon playlist ki rele All Video, kote ke w ap mete tout videyo yo anndan playlist sa. Pandan se tan ou kreye tout videyo playlist yo apa, w ap kreye yon playlist ki rele All Video k ap gen tout videyo yo anndan l. Sa se tout kontni ke mwen fè sou chanèl mwen an. Ebyen, m kreye yon playlist pou li, ok. Nou pral rantre nan dezyèm pati an ki pou n kapab avanse. Tout moun fin kreye yon playlist, tout moun ka kreye yon playlist. M ap di mèsi avèk tout moun ki swiv etap kreye playlist lan. Sonje m te mete plizyè mwayen. Kounye a la, nou ap rantre anndan aplikasyon sa yo pou n gade. Gen YouTube 40, tout moun ou kapab download app YouTube 40 lan. YouTube 40 lan, kisa l fè? Li la li menm pou gade, ou kapab gade kijan paj lòt zanmi w ke ou byen avè l ap evolye. Sa se moun ke mwen byen ansanm avèk yo, kouzen m yo. Epi m ap gade kijan live yo ap evolye, kijan chanèl yo ap mache. Nou ap gade la, mwen genyen 1270 moun, mwen genyen 13 500 konbyen view. Otomatik nou ap gade pou tout moun ki anndan YouTube ki di lè moun nan jere nou mezanmi, apati de 10 subscribers ou genyen, y ap monte pa 10. La w ap gade lendi, madi, mèkredi, nou wè m gen 10, yo moute pa 10, se pa 10 yo moute. Lè yon moun fè l pou mwen, lè yon moun jere m, n ap gade 0 pandan jou sa yo, se pa 0 subscribers mwen genyen, se paske lè moun nan fè l pou mwen, moun nan fè li pa 10. Otomatikman, m ap pale sa se pou moun lè w fin kache live ou yo, w ap wè view yo ap desann. Men se pa pèdi ou pèdi view yo, view yo ap desann. La, nou ap gade, mwen gen 4000 plis 4000. Sa se lè ou remete view yo deyò, w ap gen tout kantite view yo. Sonje ke m te di nou, depi ou kache view yo, ou kache live yo, view sa yo, y ap kache tou, moun p ap wè konbyen. Men se pa pèdi ke ou menm ou pèdi view sa yo, view yo, y ap toujou la. Yon fwa ou ta vle remete live yo deyò, w ap jwenn yo. Gade, sa se live mwen te fè dimanch lan. Fini m fin fè live la, mwen rantre l. Sonje m di w depi w fin fè yon live, live sa li menm, li tou mouri ke ou menm ou p ap jwenn live sa ankò. Tout moun ka download aplikasyon sa, genyen l sou Android, genyen l sou iOS pou wè kijan chanèl ou ap evolye, kilè w pèdi view, kilè w gen view, kilè w gen subscribers, kilè w manke subscribers. Sa se YouTube 40, m ap envite tout moun download aplikasyon YouTube 40 lan pou kapab gade evolisyon chanèl ou, kijan chèn ou li menm li ap evolye. Nou ap rantre nan YouTube Studio pou n montre w kijan ke ou menm ou kapab kache live ou yo nòmalman pou live ou yo pa rantre nan mitan videyo yo, pou live ou yo kapab, ou kapab mete live ou yo apa, pou kapab mete videyo apa. Ok, w ap klike nan videyo, lè w rive videyo, prete atansyon, epi ou pral modifye videyo a, kote w wè ti kreyon an, w ap klike sou ti kreyon an pou modifye videyo a. Answit, se konsa w ap fè l pou tout videyo. La, nou ap gade privacy, ou menm ki lang telefòn ou ye, pa m nan an anglè. Sonje m te konn ap pale nou de tag n ap gade. Epi n ap wè unpublished oubyen si telefòn ou an fransè, li ap mete non répertorié, ou mete l unpublished, sa vle di ou kapab kache li, se konsa w fè l. Mwen retire l sou piblik la, mwen mete l sou li, epi e konsa ke live mwen an la, li deja kache. Sa vle di ke live mwen an la, on moun mèt moute sou chanèl mwen yo, pou tout live yo mezanmi, se konsa n ap fè tout live yo nèt, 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 nèt. W ap mete yo unlisted, sa vle di yo p ap parèt nan lis videyo yo, y ap parèt apa. Men pa bliye, jan m te di nou an, kreye playlist lan, mete yo anndan playlist lan pou nou toujou kapab al vizite videyo sa. Kounye a nou ap rantre nan YouTube pou montre nou kote videyo sa yo, lè nou fin kache tout playlist yo, nou mete tout videyo unlisted, youn aprè lòt mezanmi, si se sou telefòn w ap fè l, se youn aprè lòt pou w mete l. La nou ap gade nan chanèl Promote Plus la, nou ap wè se sèl videyo l yo ki moute, live yo pa moute, mezanmi pran san nou pou nou gade videyo a, live yo pa moute, se sèl videyo m yo k moute depi yon moun vin sou chanèl mwen an y ap wè l. Sa se tout live yo mezanmi, nou ap wè ti ba ki devan l lan, ti wonn lan, ki vle di videyo sa yo unlisted, w ap mete l unlisted epi li p ap parèt, sa se pou vèsyon telefòn pou moun ki ap mete l nan telefòn. Gen moun se lan laptop, sou moun ki gen plis pase 100 live, 200 live li bezwen mete l, ebyen ou ka mete l youn, ou ka mete l pa gwoup, ebyen se sou laptop ou pral fè sa. Lè w ouvri laptop ou, epi kote ti ikòn nan ye, ikon nan ye, ebyen ou pral klike sou ti ikon kote w wè ti foto ye a, sou bò goch lan, ou prale nan YouTube Beta oubyen YouTube Studio oubyen ou rantre ladan. Ebyen l ap vin ouvri yon paj ba ou, paj l ap ouvri an, se YouTube Beta ke l ye, sa vle di YouTube Studio Beta, se figi sa ki pral genyen, se byen petèt 2020 YouTube ap voye l nèt, se sa k fè li menm, pou ou menm ki poko abitye avè l, mwen menm mwen gentan abitye avè l, mwen ka travay sou li, ou menm si w pa abitye avè l, m ap montre w sou tou de kijan w kapab fè l, ou ale nan videyo, ebyen sa se tout lis videyo yo, ebyen live yo apa, w ap klike sou live yo, paske se live yo ke ou menm ou bezwen, w ap klike sou live yo, lè live yo moute, ou ka seleksyone youn apre lòt e ou ka seleksyone youn pou kont li, epi kote w wè li make piblik lan, se la ke ou menm ou pral klike, n ap gade live ke mwen te fè a, li piblik, ase senp, ase fasil, l ap gade, ebyen ou ka klike sou li, la ou wè l piblik, kote flèch lan ye swiv li, w ap wè li make prive, pa mete l prive, w ap wè l make unlisted, ou klike unlisted lan, epi si li an fransè, se la non répertorié, eskize m paske laptop mwen an fransè, ou klike enregistrer, epi live sa li menm ap kache, ou p ap janm ka wè live sa lè yon moun vini sou chanèl ou, li p ap wè live yo, se ou menm k ap wè l, ebyen lè li ale nan playlist lan, li kapab wè l. Epi ou kapab anrejistre tout live yo apa, paske si w gen anpil live, w ap kwoche tout live yo nèt, paske pa m yo te gentan unlisted, m te mete youn deyò pou m te kapab montre nou kijan pou nou fè l. Ebyen, w ap chache unlisted, ou fè l, ou mete l unlisted pou kapab ajoute l. Sa se pou beta YouTube, YouTube beta, ebyen pou YouTube Studio Beta klasik la, ki sa ki gen avan ki pi easy pou tout moun kapab konnen ke mwen ap fè li. La se seleksyone ou seleksyone youn apre lòt. M panse mwen fè l nan fason tout moun konprann, nan fason ki ap alèz avèk tout moun, ke ou menm pou wè kijan pou fè l. Nou prale nan YouTube Beta klasik lan, YouTube Beta ki te la avan, li ap mache, ke ou menm se sa ke tout moun konnen, tout moun alèz avè l lan. Epi sa se videyo, w ap klike nan pati videyo a, la entènèt la yon ti jan, nou konnen ke l ap load pou l mache, pou n kapab montre w kijan ke ou menm ou kapab fè l fasil, rapid, pou mete tout live ou yo unlisted. Ok, nou moute nan live yo, nou ap gade pati live lan la, ok. La w ap klike sou opsyon an, epi lè w klike sou opsyon an, w ap wè unlisted, non répertorié, ou mete l non répertorié, epi pou kapab fè li. Mèsi tout moun ki te abòne ak chanèl lan, bye, n ap wè pou yon lòt videyo.